Alelouya. Fedalex pa nòmal vre non pas. Alelouya. Dife, dife desann lè m ap priye, se pou malad geri, se pou demon kouri lè men m leve, se pou dife, dife desann lè m ap priye. Se pou malad geri, se pou demon. Dife, dife desann lè m ap priye, amèn. Se pou malad geri, se pou demon kouri, lè men m leve. Alelouya, alelouya. Mèsi Senyè. À Dieu soit la gloire. Alléluia. Victoire est à nous. Au nom de Jésus. Alléluia. An nou kriye viktwa! Viktwa! An nou kriye viktwa! Viktwa! Pwisans! Pwisans! Alelouya! Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Gloire à Jésus. Pas. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou sa k ap pase. Bondye li menm li konn aji. Li konn fè wout kote k pa gen wout. Konfyans nan li menm. Pa dekouraje. Se li menm k ap fè w pote laviktwa. Amèn. N ap toujou kontinye ede w priye. Se li menm ki kapab fè tout bagay. Nou menm nou pa ka fè anyen ki bon, men nou konnen Bondye li menm li ka fè tout bagay pou nou. Ou pa bezwen enkyete w pou sa k ap rive, paske fòk li rive. Pou Jezi Kris te sove nou, li te oblije soufri. E konsa tou pou jwenn gerizon, fòk ou oblije malad. Pa enkyete w de anyen, kontinye toujou lapriyè, e n ap toujou kontinye ede w lapriyè tou. Men pas, mèsi anpil wi. Mèsi anpil, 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 anpil. Paske ou wè kay mwen malad vre. Nou pa sa nou laglwa, men a Bondye nou donn glwa. Amèn. E remèsye Bondye pou sa l fè pou ou e pou sa l ap kontinye fè pou ou ansanm avèk fanmi w. Ebyen, n ap toujou kontinye wè, n ap toujou kontinye ede w priye. Ebyen, ok, E konnen se nan konba w ye, de jou an jou fò ou dakò pou w atake pi fò. Wi, pas pa lage, m toujou kenbe Nou p ap lage w, nou p ap lage w. Se travay sa a Bondye ban nou fè, fòk nou fè l. Wi, fòk nou fè travay la. Ebyen, ok. Il donne la force à celui qui est fatigué. Il augmente la vigueur à celui qui tombe en faillite. Menm lè nou fayi, nou p ap tonbe. Amèn. L ap toujou ban nou fòs. Amèn. Se sa. Pitit mwen, ou konnen ou sot pran sizan prizon, ou wè kòman manman w te ye. Ou wè m fè tout sa k posib pou m retire w nan zòn nan, pou moun yo pa vin fè w tankou yon bagay ki mal. Ou wè sèl ou m genyen. Ou wè kote m ap voye w la. Pitit mwen, pa al nan zanmi, pa al nan afè moun, pa al nan baz. Koute manman w. Ou wè nan ki pwoblèm ou sot ye la. Silvouplè pitit mwen, fè sa pou manman w. Al fokis plis sou travay ou pou w ka ede m, paske ou wè bagay yo pa bon nan men m pitit mwen. Ou wè tout sakrifis m fè pou ou, e sèl ou m genyen. M pa ta vle anyen mal rive w. Ou konnen m renmen w anpil. Bon, finalman manmi, se yon obligasyon fòk mwen kite zòn nan, e kòm desizyon w pran tou se yon bèl desizyon ke l ye. Men m pa t santi m te ka viv elwanye ou, kite ou la, al viv yon lòt kote de distans ansanm avèk ou. Menm si nou nan menm peyi an vre, ben, m p ap nòmal. Paske si m rete, lavi m ka depan de lòm yo, lavi m an danje paske sa m te fè a, li pa te bon ditou. Baby, menm ke w konn m konnen w ap manke m pitit mwen, men w ale, sa pa fè m byen ditou. Ou wè kòman m sipliye nan pye w, pitit mwen, fò w tande konsèy mwen. Sèl ou m gen, m pa ta vle pèdi w, ou wè sakrifis m fè pou m retire w nan zòn nan, m voye w yon lòt kote. Pou demen pou ka itil tèt ou yon bagay pou ka itil mwen. Bon, m pwomèt ou, Fè zanmi, baz, fimen, bwè kleren jan m te ye la, jan vi m t ap fè, tiye moun, fè bagay sa yo, m pwomèt ou sa p ap prezante ankò. M p ap janm fè yo nan vi m ankò, sa se yon bagay ke m pwomèt ou. M p ap fè yon bagay konsa. Eskize m wi si w wè m deranje w konsa G. Pa deranje m non dò. Yo menn, se pandan m ap pase isi a la menn, depi sa fè kèk tan m wè w chita la pou kont ou menn. M di ban m pa ban m pwoche w pou mwen te ka pataje kèk ide avè w menn. Epi mwen m pa konn ki stil de nèg ou ye menn, depi m wè nèg djed sa yo, mwen se nèg sa yo ki nan sans mwen, se nèg sa yo ki ekip mwen. Lè e djed yo, depi w djed se ke pou lari yo ye, m pa t ka yon levanjil tou menn. Non m pa janm di sa menn. M pa jis rive jis la avè w menn. Sèlman. Depi w djed ou antò. Ah monchè menn, m pa janm di sa menn. Yo te m di w. Sa vle di sa fè kèk tan m ap pase la m wè w poste la pou kont ou menn, m santi se yon moun, yon moun m sipoze gen kote m menn. Ah monchè bro. Ou sanble yon moun ki sipoze kote m. Yo, m renmen sans ou wi G. Mwen menm tou G, si m pa t renmen sans ou m pa t ap la non papa. M toujou ap pase vre, men pwoblèm ki genyen m fèk vin nan zòn nan. Ou konprann, m pa gen kontwòl zòn nan menm, m pa gen pèsòn m rekonèt ladan. E vre, ebyen, si se eben, ou m tou rekonèt mwen la depi jodi a wi menn, pase m gon. Men m pa konn non w monchè, w ap pase kaka sou mwen. Ok, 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 yo, non pa m se Mackendy. Jason wi Joe. Chantan Jason, te m di w, m gon ekip, m gon baz men, m pa konnen si sa ap yon pwoblèm menn pou poste nan baz la avè nou, pase m wè w se yon nèg ki merite nan baz la. Mwen pa bezwen non pitit mwen. Al ak Bondye. Pa gen anyen Bondye pa ka. Non. W ap manke m anpil wi. Se pa sa k pwoblèm nan manmi. M pwomèt ou. Pa al nan bagay moun non. Non, sa p ap rive. Sèl ou m gen, m pa ta vle pèdi w. Sa p ap rive, sa p ap prezante menm pou yon jou. Pral yon bon manmi wi. Bon, n ap pale. Ah. Ou pa sou sa non. Oh. Bay baz la menn, se yon bagay m ta vle tande nan tèt mwen menm non apa malgre w wè m konsa may mwen e pa sa l ye non Dji. E sa k pase menm? Paske pa pou sa m vini isit la. Yo! Li t ap posib vrèman vre papa. M te gaye ansanm avè w ben, ban m eksplike w yon bagay papa. Mafya, m pa ka pa fann tèt misye menm non man. Bon, kote misye dat sa menn ap bay sa menn, li poko vini. Yo, kaka k ap fèt. Wè la mache tou pare pou li nèg. An dan di. Jere, kòmanse jere may yo menm paske an afè pa twò piti. Met bon kontwòl wi menn, gran may. Sa k tonbe? M poko wè vini misye la. M poko wè vini misye la. Ann poze nan blòk la la toujou sa w wè. Ba l tèt ou frè. Wi frè m, se jan w wè m di w la papa, jan w wè m di w lan e pa gen anyen ankò. Bon m pa gen lechwa men m al tcheke bon, n ap lage epi m a wè sa k gen nan baz la. Enben ann ale non menn. Gade non. N ap tou pase yon fwa. Ya. An palan de sa sè Blondine, sè Katia, apa nou pral avèk Alex legliz, sak pase nou konnen nou pa ka kite ti pitit lan lakay lan fòk nou al avèl legliz. Sèvant, Fred vrèman pa nòmal. Sal genyen menm? Depi otrejou, li te sòti nan lari an, vini l vini, li pa nòmal, nou t ap fè yon etid, epi li apiye sou tab lan, Kati di manman, Fred genlè gen yon pwoblèm. Mwen, m te pran sa pou yon plezi. Aprè sa, pastè vini lakay la, vin vizite nou, vin fè yon priyè avè nou. Pandan priyè a ap fèt, epi m tande l ap lite anndan, manman, manman, manman! Mezanmi! Monchè, Fred vrèman pa nòmal. Fò n te fè tout sa k posib pou n avè l legliz, paske fòk nou priye, fòk nou priye avèk ti pitit lan. M oblije. Nou deja konnen depi se legliz, depi se kretyèn nou ye, toujou ap gen ti difikilte, fòk nou priye. Kati te di m sa wi, te di manman fò nou fòse al ansanm avèk Fred men m te oblije kite l kanmenm. Kati li menm li toujou an silans depi n ap pale li menm. Sa k pa. Menm ke w wè m fè silans, men fò w konnen ke m gen kèk bagay m ka ap panse ansanm avè y. Paske sitou pou dosye frè m nan, nan sans m wè la, mwen m te yon ti jan pa t ba sa enpòtans pou jan ke l te wè y. Men mwen menm depi lejou m te fin wè y la, m te santi sa te vrèman touche m. E m te jis di manman m sa tou, ke pou n al fè detwa jou jèn, jis pou nou priye, paske nenpòt sa k ap rive nou nan lavi a, se Bondye sèlman ki ka fè yon bagay pou nou. Jèn nan enpòtan, bèl panse. Bon, tout nenpòt bagay nan fè m konnen, m ap eseye wè si m ka pase wè ti pitit la, kòm li pa ka ale legliz lan kòz li malad. Konnen legliz nou ale, nou sòti, nou pa ka kanpe nan chemen an fè anpil tan non. Ou sèvant ou pa gen tan, m pa ka di m envite w nan jèn nan. M pa ka di m prale tou non, men m pa ka ba w yon repons dirèkteman, kanmenm m ap fè efò a. Men sèvant fò w pran Bondye o serye wi. M pran l o serye wi sè m. E m kontan. Sa m rayi ak tenten sa wi. Misye konnen depi nan lè sa ma yap konnen m li konnen m nan baz la men. Li fucking maske la ka ey. Shit. Ekip, ekip, ekip! Ak gen menm ekip. Ak gen menm. Yo mèt alèz wi men. Nou mèt chita la men. Pa fèt frè. Yo pa pè pran respè a nan men nèg la men. Ay nèg la vle men. Ou poko vin non baz ou soumoun konsa menn. Konprann non papa. Yo sa w gen la menn. Bon m pa konnen nèg la si èske se pa kèk trèt nèg la ye menm. Yo kite m di w menn. Ou wè m vin avè w nèg la ou pa poze m kesyon menn nou vin nou gentan nan diskisyon menn. Men piti la vin twò cho nèg. Yo poze non G a. A misye genyen la papa. Yo tann pale avè w non G. Konsa misye ye menm voksal konsa menm. Piti poze non papa. Ou premye timoun ki soumoun konsa papa. Ann pale yo yo menn ki kaka w ap fè la menn. Yo pa fò pa fè kaka sa menn. Prezante m G la non papa. Prezante m misye non. Yo frito te m di w wè men ekip sa m sot kwaze la menn se yon nèg ki nan zòn nan mwen la pou mwen la fonksyone pou kont li menn mwen se yon nèg ki merite nan baz la menn. Kounya la m fè akòl a misye epi m mennen misye la menn vin prezante l. E kot rès nèg yo? Nou 2 sèl ki nan baz la mesye? Nou 2 sèl, nou pa anpil non frè. Papa baz la te di nesesite nèg? Epi deja nou 3 wi. Baz sa frè. Ou pa konn fonksyone. Depi w trèt. Ou pase. Flòch ou baz. Pa chill ak nèg la. E baz dan nou gen geng geng geng. Dan. Wè mwen menm. Se nenpòt nèg ki fè chet la se li k ap wè l. Wè mwen menm. Vrè reyalite m depi m piti se sa m fè m viv. Wè kote k gen trèt. Ou tanm kwè w t ap esplike m sa vre dènyeman la menm. W ap konnen kiyès ki ansanm avè w pi devan. Wè mwen menm m gade w nèg gade m move je men m santi m ta fann ou epi fè tèt ou. Yo Djihad ou pa poze menm non papa. M pa konprann misye ditou non. Yo te m di w menn wè misye e konsa misye ye. A di depi wè fèk konnen yon moun menn se konsa misye ye. Epi yo menn fò tanpe w tou menn. Ou fèk konn yon nèg menn ou gentan ap pale w ap pale. Baz ou pa ka non baz ou gon enbesil konsa menn nèg la pa ka tanpere l lè l wè moun bò kote l frè. Nèg la ap griyen dan l ansanm avè m tankou e timoun. M pa renmen ri a papa, m pa nan demwazèl sa avè w frè. Mesye ezite nan vizaj ou non nèg. Ou wè nèg la m vin avè nèg la la pase mwen nèg la pou kont li menn mwen se yon nèg ki merite gen kèk nèg akote l menn kounya la m vè nèg la m vin avè l la kounya la pou vin ap bay nèg la dan ti menn. Yo wè m chanje wi papa. M se nèg ki te dwe ki t ap fè tèt misye la kalòt la wi papa. M chanje nèg. Menn kalme w monchè. Yo tande wi di wè m vin avè nèg la la paske nèg la kanpe yon kote pou kont li tout jounen chak kote m pase mwen chak m pase lòt bò a m wè misye kanpe pou kont li lòt bò a. M di banm banm. Paske m fèk ret nan blòk la menn, m pa gen moun m konèt. Mwen la te manke yon moun menm vin avèm. Sove m sove frè, nou genlè pa konn sa. E sove m sove m vin nan zòn nan. E poukisa tout pale anpil sa yo? Ebyen se ou menm ki koz pale anpil la. Paske w ap jere ti ba masisi w menn. Ou pa batman frè. Yo poze w sonde papa. Yo menn. Kalme w non. Mesye, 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 mesye poze nou mesye. Yo di sa w fè m la menn, e pa w fè m wont devan moun menn. Chanje m chanje m tou menn. M te dwe gentan pran misye nan kò.